Alright, zanmi m yo, m ap montre nou yon ti bagay trè senp. Kijan pou n plante patat nan veso, nan bokit lakay nou, espesyalman lè pou nou mete anndan kay oubyen mete l deyò, si pou nou fè patat oubyen si pou fèy. Pèl sa, se avè l mwen pran tè an m mete nan bokit lan. Ou wè ti bagay dlo m tou la, aprè lè m fin plante l pou m plante dlo an. Epi men patat yo, mwen te gentan kase, mwen mete yo nan ti kòp lan pou yo fè, pou rasin yo ka boujonnen. E nou wè yo. Sa n ap gade la tou blanch lan, se rasin nan. Li vrèman pouse. Ok. So, sa pou n fè, se jis fouye yon ti tou nan tè an, epi antre rasin patat lan byen fon. Epi tèt lan pou boujon an ka rete deyò li menm. Ok? So, men rasin nan, ti tou an ke m gentan fouye l la, so, n ap mete li nan tè an. E tou just rale yon ti tè mete sou li. Ok, rale yon ti tè mete sou li. Alright. And apre 2, 3 semèn la, n ap gentan gen fèy patat pou n manje, n ap gentan fè bon ti legim ansanm avèk li. Alright. Ti sa nan mitan. Wè longè rasin li. So, fouye tè an, fouye yon ti tou an pi fon pou mete rasin nan ladan. Pi just mete tè sou li. And that's it. Se tout sa nou gen pou n fè. So, nou kapab fè jaden an lakay nou jan nou vle. Jaden pa nou li ye, and san pwoblèm. And then apre sa, se jis pran dlo, mete mike wouze li. Si n ap kite l deyò, kite l anba solèy, san pwoblèm. Si fredi kòmanse ap antre, nou poko fin avè l, nou ka pran mete anndan, san pwoblèm. And fredi ap touye patat lan. Fèy yo, l ap boule li, l ap kraze li. Men si nou gentan pran mete anndan, nou ka byen sove li. Dakò? So, se tout sa nou bezwen. Se kontenè an, bokit lan, avèk ti branch patat yo, jan m moutre nou an. Mete rasin ladan li, fè l pran pouse rasin. And vwala. And plante patat lan nòmalman. Fouye yon ti tou, monte rasin nan anba tè an. Epi, vin tou kouvri l avèk yon ti tè. Ok, zanmi m yo, se sa m te gen pou nou jodi an. Si nou renmen sa m ap moutre nou yo, nou renmen travay lan, sa m ap fè an, m swete li ankouraje nou pou nou kapab soti deyò an, pou nou pa rete anndan, lè somè konsa, lè gen chalè konsa, pou nou fè bon ti jaden dèyè kay nou. Dakò, si nou renmen sa n ap fè an, ban m yon like, subscribe, voye l bay zanmi nou, pou yo kapab branche sou chanèl lan, e pou nou kapab aprann ansanm. And jan m di nou, tout sa m fè la, se òganik. Mwen pa mete anyen, tè sa n ap gade an, se dèyè kay mwen m jwenn li. Mwen fè li. Epi patat lan tou, se yon patat mwen te plante, m pran kounye a m kase li. Tout bagay sa yo se òganik. M pa nan achte anyen, m pa nan prete, m pa nan al pran. So, se mwen ki fè tout bagay sa yo lakay mwen. Dakò, zanmi m yo, a la pwochèn. Mèsi dèske nou te branche, tande. Dakò.